Ki anfòm? Woy! Ah, ou pa kòmanse pale la twòp la. E, ki lakay li a? Okontrè, li te di m konsa, depi m wè w fin frape, mande pou li pou m fè w antre. E vre? Wi. Enben m te byen bezwen l. Oh, men m tou, mache, mache, mache. Mache de, ah, ah. Woy! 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 Ah, ah, madam! An tou mennen w bay mesye la. Ann ale. Antre, antre, antre. Ah, ah. Ann ale. Chen an p ap mòde w non. Ah, ah. Mwen, vini, m pa madanm li pou ye. Mwen alèz kay pou ou. Mwen, mwen, vini. Tann mwen la, m pral pran chèz pou ou. Ah, ah. Sa resi pou yon fanm serye. Kote l dwe ye la? Kote l ye? Bèl madanm ou an, ah, ah, ah. Men fanm nan cheri. Men fanm nan. Ay, ay, ay. Ki kote ou jwenn dam sa a? Oh, e li m di w ki madanm ou an. Lè w ap pede mande pou chak tan. Kòman se bouch ou? Kòman madanm mwen? E pa madanm ou, e pa madanm ou. Demwazèl, ou ka fouti kanpe, silvouplè? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, gras a Dye, pou twa? Anfòm, wi. E, bon, jeran an di m ke w te vin la dènyèman, w te mande pou mwen. E, ni m pa rekonèt ou, m pa konnen. Si se travay w ap chache bò isi a, pa gen plas. Mwen wè je chèch ou, mwen wè je chèch ou. Travay? Kòman travay la? Ya, pase m pa pran moun ankò bò isi a, poutèt e m pa gen travay pou m bay moun bò isi a. Sa k pase boy? Pa vin mete de Se bò isi a m abite, m toujou wè w sou katye a. Ya, sa w di a e sa m toujou sou katye a. Ankò. M vin kote w la m vin pale yon bagay ansanm avè w men jan m wè je w yon ti jan biza m pa konprann. E Ti Kalis, al vin fè travay pou mwen, silvouplè. Frè Bòs, bon may la, madanm ou ye. Men pa madanm ou ye. Ya, bon, kòm jeran deplase kounya ou ka pale avè m kounya. Bon, m apresye w, m ap swiv ou sou katye a sa fè lontan. E m apresye w anpil. Bon, m gen santiman pou ou sa fè lontan. Li ka, m ap kache sa, bon, jodi a, m oblije degaje santiman an. Malgre sosyete a jije sa mal, lè yon fi koze a, kontize yon gason, men, mwen menm jodi a m ap rive pa m nan. Bon, demwazèl, m apresye kouraj ou, e kalite a pa deranje. Pase, kidonk, sa toujou plase vre pou yon gason jije sosyete a mal lè ke yon fi devwale santiman l, men m panse ke ou gen sa nan ou menm, ou gen kè, ou ka toujou degaje sa ou resanti a. Men pou le moman la, m pa an mezi pou m angaje a okenn moun. Pase moral mwen pa anpè, tout mwen menm pa anpè. M gen anpil pwoblèm. E m panse ke santiman w genyen an, meyè fason w ka eksprime l, se rete trankil avèk li. Bon, m konnen pwoblèm yo ka anpil, se vre, pa rapò de jan sitiyasyon peyi a ye, sa ka rive gen pwoblèm familyal, bon, sa pa yon pwoblèm, m ka ede w jere sa. Ouf! Se vre ou di pwoblèm familyal, men ou pa fè pati de fanmi m, ni m pa konnen w twòp. M panse ke de tout fason li enposib. Li enposib, pa di ke m ap repouse w non, men dezole. Bon ok, ban m yon ti tan, byen petèt yon lè tou sa ka rive m chanje ide. Men pou le moman la, non. Bon, m konnen ou fè m wont paske premye fwa mwen chwazi avwe yon gason santiman m epi l repouse m konsa. M panse ke pandan m fè ti pale sòti a, ou t ap tou akonpanye m sòti ansanm avèk li. Ou wè m tande w. Ya, m panse ke santiman w genyen an, m p ap di w fòl non, ni m p ap di w fou. Pa de choz. Men m panse ke meyè solisyon an, amelyore sou sa. Ok? Ban m yon ti tan mwen menm pou m reflechi. Paske m pa an mezi pou m ankò. Bon, m konprann sa w di a e m tande tout sa w di yo, men si w ta ban m chans pou m ta rantre nan vi w, m panse ke w ta chanje. Li ka ede w amelyore pwoblèm yo. Waww! Se kòmsi chak lè w vire m santi kè m bat pip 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 pip. W ap fè m ri serye? Ban m di w baby, m poko wè kilè pou w ta sou kabann avè m. Pou m ap fè de jou w vire tou won. An palan de sa cheri, jodi a fè 12, wè sa pa fè 8 non 12, avrè l te 8 jodi a l 12 cheri. Se yon bagay pou papi non cheri, papi anvi w twòp. Bon, kijan fè chak lè w jwenn ansanm avè m se sèl bagay, se sèks, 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 sèks sèlman w ap pale ansanm avè m? Ki plan w gen pou mwen menm? Mwen poze w kesyon baby. Lè w gade yon moun, lè w gade w devan miwa, èske lè w gade, lè w kanpe devan yon gason, li p ap toujou anvi pou l ta fwape w, pou l ta ba w bon? Talè m poko fini non baby. Pandan w di sa cheri, konbyen fwa lè w vin kote m ou pa al yon bagay lakay ou? Sa vle di se paske mwen menm m ap depanse pou ou bebe. Ou pa janm di m kòman fè chak lè w vini m ba w yon bagay pou w ale bebe. Ebyen, sa k fè dènyèman w di w ap fè bagay ansanm avè m avèk tout règ mwen an? Ah baby, bon m di w cheri, èske w ap tande m baby? M panse, m gen enpresyon w pa tande m menm cheri, ou pa tande m. M tande sa w di a, m tande m konprann. Men baby se anvi m anvi w cheri. Èske w pa wè ou menm ki kanpe devan m nan? Anlè w bon, anba w bon, tout kò w bon baby. Eh, tout kò m bon, men fò w bon tou, fò w depanse. Ou poko depanse ase pou mwen. Baby, ou wè sa w di a la m pral jete mo nan bouch ou cheri. Ou wè, pou mwen, vandredi k ap vini, chèk m ap tonbe cheri, m pral chanje chèk. M gon kòb lekòl pou m ta pote pou ti sè m nan e m p ap bay tout, m ap bay enpe. Rès la pou ou cheri. Lè w gen yon bèl fanm nan men w fò w fè l bèl pou lòt nèg ka wè nan li. Ou wè sa m di w la wi cheri. Fè ti bo cheri, fè ti bo baby. Reponn mwen nan kè m baby. Ok cheri. Anyen la baby. Ebyen ann tou ann al fè aksyon ann tou al jere bagay yo cheri. Ki bagay nou pral jere konsa? Fò fè m konnen sa m pral jere a. Baby, bon di cheri, w ap fè m fache manmi. Talè m sot pale avè w, m di w lè w gade ou menm, èske m chak lè m wè w m pa ta anvi kraze w, krabinen w baby. Ann al, ann al fonksyone baby. Ah cheri m te sou sa vrèman wi men anba ti kout m ap fè m mal la. M te byen bezwen w wi. Ou bezwen m madanm pou bagay lò sa ankò? Non, e pa bagay lò. Ah ah! Kòman fè l sou moun konsa? M sou moun? Ah ah! M pa konn fouye dwèt nan manje w, m pa bagay kounye w di m sou moun. Ou fè sanblan ou pa konn sa w fè a. Kisa m? Ou konn sa w fè a byen. Oh madanm, sa m fè, sa m fè, sa m fè? Ou pa konn sa w fè a. Kòm ou di ou pa konn sa w fè a, m ap pote Niki plent pou ou tande. Sa m fè w? Mesye ou pran kòb nan men l lan w ap fè m renmen ansanm avè l. Ou pa konnen tout sa w fè? M renmen m ki pran kòb nan men mesye, m fè w renmen avè l. Ki mesye sa m renmen m? Fè kòmsi w pa konnen. Ti patnè wouj kout lan ki konn vin la kote w lan. Ou pa konnen? Ah men se yon kòb li genyen k cho nan men l kounya la. L ap plede anmègde Mori, l renmen w, li renmen w, li renmen w. Kounya la m te oblije fè l ban m yon ti kòb. Mal la m pa sou bagay konsa la vre. Men, cheri la se pa règ 8 jou, 12 jou, 14 jou. Se yon ba ti vant epi baby se non pou pa fè anyen avè m baby. Cheri, m ap gen tan. Wouyy ou konnen mwen m son nèg ki gen kè sansib, m pa ka fè bagay la avè w pandan ke ou malad ou di m ou malad. Men cheri m pa konnen, m pap di kòm se ne ou ne pou pa bon. Kòm ou di ou pa ti vant wap fè w mal, wap bwè konprime, lè w bon lè w ka al fonksyone avè m cheri, lè w ka bon m kè a baby, wa di m cheri ok. Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm, ebyen nenpòt lè m prè pou sa map fè w konnen. Ebyen ok cheri. Ebyen dakò. Pase w di m ou te bezwen m, ou te bezwen m jan e sa k fè m te kouri vini. Ebyen ok baby, pa gen pwoblèm non cheri. Dakò. Ebyen cheri ou pap ban m yon ti kòb? Cheri, blanch la m pa sou anyen la non. M gentan di w sa deja, chèk m ap tonbe vandredi, samdi bonè m ap rele w pou m kite pa w la pou ou. Tande baby? Ebyen ok dakò cheri. Dakò cheri. Se kat fanm nan wi se. Oh waw madanm mwen mesye kèt mesye bon ou ka konprann bagay sa non Lè se pa règ, se anba ti vant. E m gentan ap depanse m. Kèt, e m gentan ba lespwa sou kòb lekòl ti sè m. E m renmen ti sè m nan anpil. Antouka, m pa gen lechwa non. Pou m pran kraze a, fò m bay li. M ap oblije bay li. M ap ba l enpe, m ap bay enpe pou m ka pale a direktè a, pou m ka jere tout bagay mwen. Bon, m al jere bagay yo la. Ok. M ap pele ekri m men yon pakèt bann vye bagay m pa konprann menm. Sa k pase? Kòman misyon m lan ye menm? Bon, bon, m p ap ba w manti baz. Misyon w ban m fè a li ekstrèmeman difisil wi menn. Paske m kwaze ak manzè menn, m ap pale ansanm avè l menn. Manzè voye m anlè l bliye atrap mwen wi menn. Franchman. Kòman misyon? Wendy ba w fè yon misyon menn, epi l difisil. Li pa difisil monchè. Si e pou mwen menm, tout bagay t ap gentan oke. Men jan m wè manzè kanpe a menn, malgre m fè tout sa k depann, met kòb deyò pou m wè si m te ka jere misyon an pou bagay, mwen m pa kapab, m oblije chek. So, m vini pou m di tout bagay, m ap plede kwè sa menn. Gon bagay ou pa konnen, avan w rive sou fanm lan menn, ou dwe konn itilize may li avan, konn kisa l renmen, ki stil de moun li renmen avan. Ou gen dwa moute brit sou fanm lan tou menn. Non, ou konn depi kilè ke m ap mennen ankèt de fanm sa baz, m ap byen, m ap, wè m ap byen di w wè la pou le moman la. Wè, fanm sa m jere jeran yi menn, m ba l kòb yi. Byen, ou t ap fè m sekrè monchè. E pa sekrè menn, men m p ap ba w manti, jan m te panse franchman l pa konsa menn. Sa vle di fòk ou mete m nan bagay ou? Ah men bon, bon e ou l renmen, lè m mande l kòb lè li pa bon, li pa vle ban mwen non. Kon m di l man m ap fè l renmen avè w la, li ban m kòb la wi. Ebyen si m byen konprann la, w ap vann mwen pou lajan? Kòm e machandiz mwen ye, m ap pote nike tèt mwen tande. Oh madanm machandiz menm? Oh! Men madanm sa pap fèt ankò, yon foli sou moun ki de men madanm si nou pa konprann mwen m pa ta ka pa pran ti kòb la vre non madanm. Ebyen ok kòm ou pale avèm m konprann ou, ou mèt fè travay ou. Ebyen ok madam, mèsi anpil wi. Dakò. Mezanmi, men kòman, men kòman lòt la sou moun, e pou yn misye wi ka ka pale a tifi a ki eksplike l tout bagay sa yo. Wè, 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 wè kòman, wè kòman misye frekan. Wè la m ap tann li vin la, m ap klase l nan wòl li. M ap mete l nan pozisyon li ye. Wè la sou moun kon, m ap fou m ap jere yon bagay pou ou. Ou cho, ou cho, ou cho, ou cho. Ni a mwen w ap menase travay mwen. Ah! Tout sa m fè, m pa kapab. M oblije, jan m ye a la. Bon. Mwen se pa yon santiman pou mwen, m oblije dore. Non monchè, pa di sa konsa monchè. Men kòman n ap fè? Ou konnen? Yo, enben oke menn. Men sa n ap fè, degaje w jere sa menn, pase m kwè nan ou menn. Epi, ban m di w, m panse ak yon fi bagay yo ap pi fasil wi. Paske si w pran yon fi kòmsi ou voye, se li menm ou voye sou do pye manzè. Tout bagay, m p ap ba w manti, fanm a fanm, tout bagay ap mache nòmal paske fi a, e fi k konn prefè fi menn. Yo, bon oke, sa w di a la, ou di yon bèl pawòl la. Men, ou pa bezwen, ou pa bezwen enkyete w. M ap met yon fi sou kou a menn, n ap jere sa kanmenm. Men, lojik tou papa, pa sèl misyon menn, fò gen fanm lan tou menn. M ap ede w gen fanm lan kanmenm papa. Ebyen. Dakò frè m. Pa gen pwoblèm menn. Si w ka fè sa mwen l t ap enpòtan anpil. Ah, m ap ba w madanm ou menm. Ebyen n ap pale menn. Yeah brother. Dakò. Kèt mwen la, tout misyon nan men Jennifer la wi. M ap tann bon rezilta, m ap tann apèl Jennifer, m gentan pa bon kote. Oh freo parèt apèn nap pale de ou la wi. Bon freo kote tal la menm. Sa u chita map tann ou la. Kite m rive deyò a la cheri. Deyò a m te rive. Kounya la m pa bezwen wè non kot fanm nan sot la non. Sa wap di konsa cheri? Bon e vre bon e kote li soti. Si se te mwen m te pale avèw cheri. Ou pa kwè nan frèw? M di w m bay tout bagay. M bay tout bagay vag, tout bagay ok menn. E m sa m te di w la e pa vre. Ou bliye si m te di w sa dènyèman? Semèn pase a m te pale avè w cheri. Ou pa ka fè fò sa. M t al regle yon bagay deyò a e sa fè w pa t wè m. Ou gentan manje? Wi m manje freo e ou menm? M poko fè sa non, ou konnen m vini m tou pase kote w la m wè m pa wè w. Ah anben freo, Lendi, si Dye vle, fò ta ban m kòb lekòl lan, e paske yo di depi m pa bay li, yo p ap kite m antre. Lendi, si Dye vle, yo di w? Wi. Kèt. Enben non, m p ap ba w kòb lekòl la non, paske ou konnen m pa konn abitye ba w al peye lekòl. Lendi, si Dye vle, m ap pase lekòl la pou m ka jere tout bagay yo, tande. Ok, freo, pinga w ban m manti non. A cheri, ou konnen frè w renmen w anpil. Ok. On bèl ti sè tankou w. Bon, sa w vin fè la menm? An jwèt konsa menm, ou sou moun anpil wi menm. Ou sou moun monchè, kò w twò cho monchè. Twò voye lè w ap pase yon bagay, poko menm kite bagay la fè efè sou ou menm. Ki bò grès kaka w a koumache la, èske w sot sou kò w la? Bon kounya, sa w ap di m la? E pa de kesyon de sa m ap di w monchè. Avan yè lè w kòmanse pase yon grès kaka w pou ou poko menm wè. Men, men, men! Ebyen frè m, m vin bò kote w la la baz, pou m konn sa w ap di m. M pa vin rete baz. Baz, ou twò cho baz. Ou twò cho frè m. Fò w poze w, fò w tann grès kaka w a byen mache nan san w. Ey men ou sou moun twòp menn. M di w m ap jere yon bagay pou ou, ou gentan wè tifi a, ou gentan al pale avè l bagay. Oh, sa pa sou moun non menn. Non menn, w ap menase travay mwen menn. M ap menase travay ou, e vre? W ap menase travay mwen. Ou sou moun menn. Ou gentan ap di tifi a bagay, oh wi, this that, tout sa m te di w di tifi a. Ebyen pa gen pwoblèm. Menm bagay ni. Pa peye lekòl pou ou. M p ap fè sa cheri. M ap pase pou m ka regle bagay yo pou ou, oke? Apre sa w anfòm. Enben oke. M pral pase, m fin manje, m ka ben m fè yon ti kouche, tande? Ok freo. Enben oke. Pa ret deyò non, paske w konnen m pa konn kisa w ap regle, peyi a pyeje. Getire tout kote, paske w pa konn kote yon bal ka sòti l vin pran w la, w konnen m sansib pou ou. Pa ret anpil, vin jwenn mwen anndan, tande? Wi, talè m pral desann. Enben oke cheri, m ap vini. Dakò. M vin pa ka fè freo konfyans wi. Apa de nouvèl sa yo m ap tande m de fi sa yo. Fi sa pa ba l tan menm. Menm pou l manje fi sa. Pa gen pwoblèm. Kòm kòb ou nan men w, tout sa w di m te fè l. Ou twò cho, ou twò cho bòs. Grès kaka ou a poko menm mache nan san w menm. Tann ou wo menn. Sa w fè nan ka sa? Sa m ap fè, men w ap tann menn, w ap tann. Ebyen m pa gen pou m rete non menn, m ale. Ben bro, konsa? Oh oh, bon, ban m yon ti kòb papa. Ah ah! Epi wè. M pa travay pou ti kal kòb sa yo papa. Poze tande frè m. Depi papa fon de twa mwa pou tann grès kaka ou a gwo tande frè m. Nèg la men li cho konsa men li cho konsa men sou moun konsa men. Pede mache la, pede mache la. Lè kisa Niki pral panse? Y ap fon bagay pou ou, ou poko menm gen 4 jou. Kounye a la, menm fi a ap di konsa, gwo jan Wobè a, gade l, gade Jewòm nan, gwo soulye a, gade l. Humm. Kounye a, fi sa, si m ta kwaze ak, o Bondye, sa k fè m pa kwaze avè l, t ap kase bouch li. Piti m piti m pa piti m.